Nou di bonjou, nou di bonswa ak tout fanatik Maji Blan Gratis yo. E jodi a se yon plezi pou nou antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo jodi a, nou konnen gen anpil moun ki konn gen difikilte nan relasyon avèk yon madan marye oubyen yon mesye marye. Sa ka rive moun nan konn gen fin marye, li gen madanm ni, li gen mari l, l ap pase mizè. Yon lòt moun vle pran l nan men l, yon lòt moun ap ba l pwoblèm jiskaske maryaj kraze, maryaj pa dire. 17 mil dola, 20 mil dola, 27 mil dola te fè depans nan maryaj. Kòm Pòtoprens pa gen bagay sa, ak 1000 dola w ka marye jan m wè, jan m wè yo fè l kounya. Ok. Epi ou menm ou pral regrèt ke ou te fè depans, ou pral nan zafè bagay ki rele divòs. Oubyen si w aletranje, bagay ou pral jwenn child support. Ok. Kòman w ka envite madanm ou oubyen mari w ki marye, moun ki marye wi, pou l pa twonpe w, pou lòt moun pa wè l nan lari, pou se sèl ou menm pou l wè. Kòman w kapab fè sa? Pou se sèl ou pou madanm ou wè, pou se sèl ou pou mari w wè, pou l pa wè nan lòt moun. Si w fè sa, l ap enpòtan anpil wi. P ap gen diskisyon, fwaye p ap kraze non. Enben, kòman w pral fè sa? Avèk 3 grenn sèl sitwon. Avèk 3 sèl grenn sitwon. Ou pral fè sa. Avèk 3 grenn sitwon, ou pral fè sa. Ok? Kisa w ap fè? W ap bezwen dat maryaj moun nan. W ap bezwen 3 sitwon. 3 sitwon ki sen. Lè m di sen an, po yo mou mou mou. 3 sitwon ki sen. Ok? Po yo mou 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 mou. Kisa w pral fè? W ap retire 3 sitwon an. W ap retire 3 sitwon, w ap retire po 3 sitwon an. Ok, ou retire po a. Ak dwèt ou dekale li. Ok? Epi w ap achte yon pafen byennèt. Lè w fin achte pafen byennèt la, w ap bezwen yon dlo k rele dlo benit. Ok? Epi w ap prije sitwon an. Ok? Nan yon veso, epi po a. Ou pral mete po a sèch, ou pral pile po a. Ou pral melanje li avèk pafen an, avèk dlo a. Ok, w ap mete li nan yon po. Eskize m, w ap mete li nan yon po ki ka prije, kote ou ka fè yon pafen, kòmsi w mete yon dlo nan yon boutèy pou w ap pize l tchik, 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 tchik. Nou konprann, nou wè sa m vle di a. Yon po ki vid. Ok? Kounye a la, kisa w ap fè? W ap melanje, w ap vide dlo a, dlo sitwon an. Ok? Nou wè sitwon? Sitwon nou wè la. Sitwon nou wè la. Sitwon. Ou wè, si chak maten w te ka leve, ou prije yon grenn sitwon w bwè l, oubyen san sik, ou mete dlo ladan oubyen ou fè dlo a cho. Sitwon nou wè la, moun pa bay enpòtans lan. Sitwon nou wè la. Si nou te konn sa sitwon vo. Anfen. Ou menm k ap fè resèt sa a, ou gen dwa leve yon jou. Ou fin fè, ban m fin bay resèt la. M a di sa m ap di apre. E kounye a la, w ap mete, melanje dlo sitwon avèk poud, poud po sitwon an. Ou mete l nan pafen. Kounye a, chak swa, avan w al dòmi, ou flite kò w, pase sou kò w, w al kouche dèyè do mari w. Ok, dèyè do mari w. Mari w p ap wè fanm bèl mouda nan lari, ni mennaj ou p ap wè nèg ki mete bèl rad, bèl soulye, bèl pantalon, ki gen bèl bab, ki gen bèl linèt, madanm ou p ap wè l. Ni menm kon moun ta pale avè l nan lari, kòmsi moun nan vle apwoche l, li vle koutize l, li p ap wè moun nan. Ok, w ap genyen mari w pou kont ou. Resèt sa se pou moun ki marye ki ka fè l. Anpil defwa, ou menm ki nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, relasyon ap mal mache, sa ka rive, pa egzanp la, m renmen avèk yon grenn sitwon, epi mwen menm ki renmen avè w la, epi w al renmen avèk yon lòt moun, sa konn koz lanmò. Mezanmi, bat nou chwazi yon sèl moun nou fini. Ok, pase gen yon ti dam ki t ap esplike m yon bagay la. Bagay terib wi. Yon sèl ki renmen avèk yon patnè depi setan y ansanm. Yon dyaspora sot kote l soti, yon dyaspora depòte, sot kote l soti, li kraze relasyon an. Men ti dam nan vin renmen avèk dyaspora an kachèt sou patnè a. Mezanmi fanatik maji blan yo, sa m ap di nou la a, Nou gen ti frè, nou gen ti sè. Te kwè w konnen fi a ranje ansanm avèk dyaspora a, yo fè tire ti gason an. Tande. Li renmen, li mouri pou fanm. Podyab. Moun nan renmen avè w depi setan. Sè a ap esplike m talè a. M tèlman sezi. Pifo w rele moun nan di a, ou konnen nou pap ka kontinye ankò. E relasyon an kanpe. Men m pa se pou yon rezon m jis chwazi vle viv pou kont mwen. Ou bay moun nan yon pawòl, kenbe. Men ou mete ansanm avèk dyaspora, retire lavi l. Sa k pi rèd la, sè a di m yo tire l pandan l pral lekòl. Yo tire l. E ti dam nan te nan machin nan. Ok, ansanm avèk moun nan yo. Ti dam nan nan machin nan, epi 2 moto pase devan, epi yo desann vit la. Epi ti patnè a menm menm avèk ti kas li nan zòrèy li, nou konn yon kas yo rele kas bluetooth. Nan zòrèy li l ap fè mizik, epi yo tande po po. Epi chans, malchans pou ti dam nan, yo gentan wè se li menm ki te nan machin nan, epi yo swiv machin nan. Y al gade kote machin nan ap antre, vrèman vre machin nan al ateri nan yon otèl. Machin nan fè jounen an nan otèl la. Epi ti dam nan di m konsa, lè l fè jounen an nan otèl la, yo met yon chofè moto ap ba l kontwòl, soti l soti yo reswiv li, machin nan al depoze tifi a lakay li. Lè yo tire patnè a nan lè 8 è di maten. Pou yon relasyon, kòmsi pou kras, kaka lwen santi bon, medam, fò nou pran men nou. Sa k touye m nan, m pral fè nou sezi, li fin fè tire ti patnè a. Te kwè, obout on mwa, dyaspora pa fout kite l, dyaspora kite l wi, dyaspora kite l, kounya l pèdi sak, li pèdi krab, kounya la l lage nan lari a li fou. Yo pa konn si se fanmi ti gason an ki fè l fou. Si se fanmi lòt moun ki fè l fou. Ti dam nan lari a l fou. Ok jèn timoun. Humm 27 ans. Ou gen avni devan w. Al lekòl aprann yon bagay. Kounya la pou gentan ap kòmanse ap fè krim. Kòmsi poutèt ou renmen. Ou renmen sa pa rive w di w renmen avèk moun nan. Ou bo ansanm avè l, ou fè lanmou avè l, ou fè sèks avè l, anyen ankò. Kòmsi w koz lanmò moun nan, ou met konminyezon ansanm avèk yon lòt moun, ou chèche chimen, ou fè tire ti gason an. Èske nou wè l nòmal nou menm fanatik maji blan yo? Lè sè a ap esplike m kòman frè l mouri, m a di nou, lè l di m ale, l ale, n ap al yon lòt lè. Li fè m santi m ap viv nan yon lòt mond. Sa te ka rive w ou menm k ap gad videyo sa. Sa te ka rive m, sa te ka rive yon lòt. Mete w nan plas li. Èske w konprann? Kòmsi, poutèt yon relasyon ant de moun, poutèt yon relasyon de moun, kounye a w koz lanmò l, poukisa w pa t di? Nou fon kanpe la, nou kite sa, nou bay vag. Sa ka rive ou menm ki Chili, ou menm ki Ayiti. Sa te ka rive w tou. Sa te ka rive w. Pase lè w renmen avèk moun nan, moun nan ou pa kwè nan li, oubyen se yon moun ki renmen lajan, se yon moun ki renmen wè bèl bagay, ki renmen machin, ki renmen kòb, ki renmen abiye, epi ou konn etansyon moun sa se yon moun ki renmen kòb. Sa ka rive l ka fè nenpòt tenten sou ou. Li vin koz lanmò w. Ok, li vin koz lanmò w kounye a w vin gen dout nan li. Li ka jwenn yon kòb, li ka jwenn yon kòb vrèman vre. Li pran kòb la nan men yon moun dyaspora oubyen nan men yon moun, yon biznisman. Biznisman nan fòse l pale. Epi lè l vin jwenn verite, kounye a li swa l tire w oubyen l tire moun nan. Kounye a la menm ou pè mouri. Kisa w pral fè? Ou pral mennen al moutre kay moun nan, ou fè tire l? Hein? Lè w renmen a yon moun, si w pa renmen moun nan, di non w pa renmen l, kareman w fin avè l. Yon lòt moun ap koze avè w, ou sipoze vin di mennaj ou sa. Si w kwè se mennaj ou li ye vre, w ap fè vi w avè l. Ou pa bezwen al koz lanmò l. Konprann? Ou pa bezwen al koz lanmò moun nan. Kòmsi w touye moun nan poutèt yon relasyon, poutèt manje, poutèt lajan. Hein? Moun nan voye 100 dola ameriken pou w, 50 dola ameriken pou w chanje l li ba w pil. Lajan e kaka, manje e kaka. Fòk ou konprann sa. Sa ka rive mwen menm m ap fè bagay ki bon. Tout moun se felisite m. 24 sou 24. Ou menm fè yon bagay pou gen rezon tou, pou ap koz lanmò moun pou renmen, pou lajan, pou 50 dola, pou 100 dola. Kounye a menm koz ti nèg la pral anba tè sou konsyans ou. Men kounye a men ou menm sa k pi rèd la men w lage nan lari a ou fou. Ou te ka yon doktè, ou te ka yon enfimyè. Ou konprann? Men sa fè m anrejistre nimewo ti dam nan sou telefòn mwen. Pafwa m konn menm rele l tou. Lè m pa rele l, lè m pa rele l paske se li menm ki pi gran. Ou konprann? Se li menm ki pi gran, frè a gen 27 an. L ap, li t ap etidye syans administrativ epi li ta pral nan medsin. Li gentan enskri. Ok, paran an gentan fè yon premye pa avèl. Kounye a w lage paran an de bra dlo nan je, de ran dlo nan je, epi ou menm ou fou nan lari a, w ap dòmi nan lari, ou tou sal. Hein? Vrèman, yo byen fè w sa. Yo byen fè w sa. Si w te rete fidèl ansanm avèk mennaj ou, sa pa t ap rive w. Ou ka renmen avèk moun nan, moun fin ofri w milyon, ou pa pran milyon an nan men moun nan non. Ok, moun nan gen dwa ba w presyon si w gen yon mennaj li fè w al moutre kay la epi w touye moun nan. Konprann kounye a w pèdi ni sak ni krab. Medam, medam, evite. Sa ka rive gen moun k ap koutize w, li jis bezwen itilize w. Lè w al adrese yon moun, moun nan jis vle dèyè kouche w senpleman. Men si w al adrese l la, l pa resevwa w lanmou. Li fin kouche w, l ale. Men si w te bat dlo pou fè bè ansanm avèk mennaj ou, ou bouyi grenn espageti a, li manje l ansanm avè w, ou fè dlo sikre a, li manje l ansanm avè w, pa okipe gran nèg lè w wè k ap bwè ji kowosòl, k ap bwè ji chadèk, k ap bwè ji grenadya, ou menm yon bon dlo sikre, yon lè w gen pou konsa tou. Tande! Lè w ap fè avan, se la ou menm menm w ap wè moun nan ap fè bak. Pa gade moun sou aparans. Renmen avèk ou ansanm avèk mennaj ou, pran men ansanm avè l. Pa al koute dyaspora aprè ki pral fè w koz lanmò yon moun. Kounye a la w pèdi ni sak, ni krab. E menm ke fanmi ti dam sa, kòmsi ta rele yon lòt moun oubyen yon lòt youtubè, kòmsi pou ta fè yon bagay pou li. Kareman, moun nèg yo ta sipoze di non, yo p ap fè anyen. Yo p ap fè anyen. Li te ka ti sè m, li te ka ti frè m. Kounye a w koz lanmò moun nan. Konprann? Ou koz lanmò moun nan. Se sa k fè w wè m vin avèk resèt sa pou ou. Pou fidèl ansanm avèk mari w. W ap bezwen dat maryaj la, 3 sitwon. Ok, 3 sitwon. Mezanmi, m konnen anpil nan nou, depi nou fin tande videyo sa, nou pral imajine, nou gen dwa pa ka dòmi. N ap reflechi de sa m di yo. Kòman ti dam nan koz lanmò patnè a epi li menm li lage nan lari a li fou. Ou tande? Li mare konminezon avèk dyaspora, yo fè tire l. Tande? Yo fè tire l. Prefere w te rele moun nan ou te di non, ou bay vag avèk moun nan, ou pa nan sèk moun sa. Oubyen ou bloke l sou telefòn ou pou l pa rele w ankò, ou jis mete l alèz, ou di a cheri nou kite. Fè wout pa w, m ap fè wout pa m. Men, ou pa t bezwen mare konminezon fè yo tire l. E pa yo k tire l non, tire l a men w menm. Pase moun ki moutre koulèv la, se li k touye l. Moun ki pa t wè koulèv la, li pa, li pou yen. Ok? Mezanmi, evite. Medam yo, medam mwen yo k sou chanèl la, evite. Bat dlo pou fè bè ansanm avèk mennaj ou, ansanm avèk mari w. Gen de nèg ki konn renmen avèk yon fi. Sa ka rive yo ba l yon kòb pou l al peye lekòl. Li fè konbinezon, li pran l li ba fi a, tèlman l renmen fi a, jis pou fi a pa fè tenten sou li. Epi fi a kontinye ap fè tenten, ap fè kaka. Ou konprann? Paske gen moun nan ne konsa, se nan san yo yo ye. Epi depi w ap viv nan manti ansanm avèk mennaj ou, ansanm avèk mari w, relasyon sa ap kraze fasil. Depi w wè w gen lòt nèg deyò, fòk ou maye fidèl tou. Sa konn koz lanmò. Andeyò yo konn kale yo, fè dyab kale yo oubyen yo vann moun nan nan konvri poutèt renmen. Kounye a w pral mouri pou renmen. Tande, ou pral mouri pou renmen. Oubyen yo tann pèlen sou fi a pou ou oubyen sou gason an andeyò. Isi menm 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 se tire yo tire w. E sa pou fè sou chanèl sa, mwen ba nou kòman pou nou anpeche moun fè nou mal. Chak maten w ap leve, w ap. E sa k fè w wè sou chanèl sa, m moutre w kòman pou anpeche maji antre sou ou. Chak maten, anvan lè w leve nan kabann, anvan w pale avèk moun, w ap di Egomèk, rektifi fini. Egomèk, rektifi fini, 7 fwa. Ou di l. Apre sa w rale papye w, ou li anj gadyen w. Lè w fin li anj gadyen w, ou li Som 23. Ok Som 91 eskize m e pa som 23 som 91 ou li l. Avan w pral dòmi, lè w leve lematen, epi w pran lari a kè poze. Nenpòt salopri malpwòpte yo fè dèyè w pa ka rive sou ou. Ou gen dwa ap fè sa a lakay ou pou pwoteksyon ou ansanm nan kay avèk mennaj ou. Mennaj ou gen dwa chwazi rele w malfèktè, li gen dwa chwazi rele w lougawou, li gen dwa chwazi rele w dyab. Men poutan, li pa konn se pwoteksyon w ap chache pou li, se pwoteksyon w ap chache pou li. Sa w wè w ap fè la a, ou gen dwa pa jwenn yon moun ki renmen w dèske w ap fè sa yo. Èske w konprann mwen? Men l pa konnen si se pwoteksyon w ap chache. Se lè l a ansent, lougawou kòmanse ap antre nan kay li, vin manje timoun nan, e lè a l pral konn enpòtans sa w te konn ap fè yo. E sa fè Pòtoprens, fòk ou chache aranje kò w. Pase Pòtoprens pa dous. Andeyò pa dous tou. Jèn gason ki gen madanm yo ki ansent, ki prèt pou akouche, oubyen ki fèk gwòs, depi kounya, ale nan chak fenèt kay, oubyen chak pòt kay, mare 3 ti bout bwa manyòk, 2 ti bout bwa manyòk an kwa nan chak fenèt, nan chak pòt kay, epi mete sitwon. Ok, pou enpeche moun pou vin souse timoun nan nan vant madanm ou. E sa fè yon nèg ki gen mennaj ou, ki gen madanm ou, ann di mennaj, nèg mwen yo ki sou chanèl la, ki gen mennaj. Depi w fidèl ansanm avèk moun nan, chache aranje l, toujou moutre l sa pou l fè. Ok, toujou moutre l sa pou l fè pou anpeche moun. Paske ou gen dwa renmen ansanm avèk moun nan la, epi yon lòt moun wè n ap byen pase, li chwazi kraze relasyon an pou l ka pran plas la. Fò nou evite jan de bagay sa yo. W ap fè sa, mennaj ou pa dakò, li rele w dyab, li rele w lougawou. Si se kite l ka kite w, pa gen pwoblèm. Men kanmenm, w ap jwenn yon lòt moun ankò. Avèk yon fèy papye, oubyen 3 grenn sitwon, ou gen dwa fè ti resèt ou, ou jwenn yon moun pou fè vi w. Ok? Gen moun ki renmen moun pou bèl fòm, pou bèl rad, pou bèl figi, pou bèl bouch, pou konn pale. Men ou menm, Bondye ap fè w jwenn yon moun pou fè vi w. Mesye envite, envite. Depi nou konnen fi a, li ri ansanm avèk nou, li gen yon lòt moun, swa n kraze sa, oubyen nou kite sa. Se de chwa. Pase fi a li menm ankò, gen fi ki visye, eskize m medam mwen, gen fi ki visye, ki gen dwa ansanm avè w la, al avèk yon lòt moun. Sa pral koz lanmò w, e paran w menm lè w fin mouri, ou pa konn kisa paran w pral fè, fi sa w pa konn si se fou l pral fou oubyen si se touye yo pral touye l. Pase fò yo konn nan ki kondisyon w mouri. E sa fè, moun k ap fè moun mal, ou fin fè moun nan mal, ou fin fè moun nan mal la pap, epi mal pa w la dèyè plop, epi w mouri pip. Sa pral depan de ou menm. Ou pa renmen moun nan, pa ret avè l, pa pase l nan tenten. Oubyen w al fè yon lòt moun sou li, koz lanmò l. Mezanmi envite. Envite, envite. W al tire moun poutèt yon relasyon. Ann di poutèt yon bo, poutèt yon ti souse tete, oubyen poutèt fè sèks, oubyen poutèt fè lanmou. Setan w gen ak moun nan. Ou mare konminezon avèk yon dyaspora, ou fè tire l dèske l konn ap voye 100 dola, 50 dola pou ou. E li di si w pa montre l kay ti patnè w pa montre l ti patnè a pou l touye l, li menm l ap touye w. Kounye a la moun nan lari a w fou. Se bagay sa m tèlman panse avè l. Sa te ka rive ti sè m, li te ka rive ti frè m. M konnen sa ap fè nou tris, nou menm ki sou chanèl la. M konnen sa ap fè nou tris. Na kite yon kòmantè. Babay. Kite yon kòmantè, chak moun kite yon kòmantè. Epi banm yon like. Chak moun kite yon kòmantè sou videyo sa. Kite opsyon pa w. Kite opinyon pa w. Ou te mèt pa janm konn ekri sou chanèl la. Kite opinyon pa w. Epi banm yon like. Chanèl la e sa fè yo di m pou m rele l Inivèsite Maji Blan. Mwen di non, ann kite l konsa. Paske se yon inivèsite li ye vre wi. La w aprann, epi la w travay, epi la w al bay. So li se yon inivèsite. Vrèman vre. Mèsi, babay, a la pwochèn.